Ok, ou di ou gen de pitit, de papa oubyen de yon sèl papa? Non, a yon sèl papa m gen de. E w ap viv a papa yo? Non, mwen m avèk papa yo separe. Separe, e poukisa? Si m ta pran pou m di poukisa. Non, m pa vle kòmsi pou fè twòp, twòp, m pa vle, jan m te di sa, anfèt ou te gentan di l, ou prèt pou reponn tout kesyon, sètènman m konnen ke ou pase nan plizyè show deja, la ou sou plato Westerlie Show. Non, se premye fwa yo mande m kòman mwen avèk papa pitit mwen separe. Sou plato Westerlie Show, fòk fanatik pa m yo, ok, konnen Fednaelle pi byen. So, poukisa, briyèvman, poukisa ou p ap viv avèk papa pitit ou yo? Poukisa mwen avèk papa pitit mwen separe? Paske te gen enfidelite nan relasyon an. Ah, ou te enfidèl? Non, se pa t mwen menm, se te papa pitit mwen. Ah, li te enfidèl? Bon, mwen menm, mwen pa t ka jere sa. Epi mwen te, Bon, kòman nou fè konsa, mesye, hein? Pou n gen yon bèl ti pwodui konsa, enfidelite menm? Ok, mwen menm, mwen te chwazi abandone relasyon an. Ou vin pa ka, kòman ou te jere sa menm? Èske lè ou vin dekouvri sa, kòman ou te, èske se nan telefòn li oubyen ou vin bare l avèk yon moun? Ok, mwen jere sa pandan 1 an, mwen separe avè l, pa gen moun ki konnen, paske mwen te ansent. Pandan ke mwen avè l nou separe, mwen ansent. Ah, il était infidèle pendant que ou t ansent. Yeah, mwen te ansent. C'est grave, hein? Epi mwen chwazi jere sa pou kont mwen. E aprè m fin akouche. E men de kiyès n ap pale la menm? Paske. Ricardo Nelson, tout moun konnen l. Se yon aktè li ye tou. Ah, ok, Strong. Ok. Epi mwen menm mwen chwazi, aprè m fin akouche, epi mwen di l ke, ok, la nou kanpe relasyon an definitivman. Ah, a vle di Fednaelle separe avèk papa pitit yo depi 2 zan? Wi, 2 zan. Ok. Kòman relasyon w ye avèk papa pitit ou yo kounye a? Èske nou enmi? Jeneralman, lè moun yo separe, lè yo pa ansanm ankò, yo toujou enmi. M pa konn poukisa. E ou menm, kòman sa ye ant li menm avè w? Mwen menm avèk papa pitit mwen, wi, nou enmi. Men enmi an, poukisa? Enmi an, se paske nou pa ka jwenn yon antant. Bon, pou le moman la, n ap travay sou sa. Paske gen yon majistra ki antre bouch nan koze a. Ok, nou gen reyinyon n ap swiv la pou nou, kòmsi antann nou pou timoun yo. Ok. Men ki, ban nou plis detay, nou pa konprann poukisa tout bagay sa. Nou, de moun gen dwa separe. Bon, petèt ke lè de moun separe, petèt ke, sa m te ka di, nou separe, se pa t yon bagay kòmsi. Brèf, m pa wè sa m te ka di non. Non, ok, ban m eseye ede w pou fanatik mwen yo ka pi konprann. Ou separe avèk papa pitit ou, sa klè paske l te enfidèl. Wi. E kounye a menm, poukisa ke nou enmi? Paske nou pa ka jwenn yon antant, nou pa ka, kòmsi, swadizan, li fè wout pa l, mwen fè wout pa m, but. Li pa dakò ke a nouvo chwa ke ou fè a, paske talè ou di m ou gen menaj. Petèt sa, li pa dakò oubyen li pa t atann avèk sa, paske konnen gason ayisyen, laplipa de gason ayisyen, lè ke yo separe avèk manman pitit yo, yo toujou kòmsi bezwen yon abitid rantre sòti kay manman pitit yo. Ah, men sa pa ka fèt la kounya? Non, li pa ka fèt paske m gen yon moun nan vi m. E moun sa l ap viv ansanm avè w? Ya, n ap viv ansanm. E de kiyès n ap pale la kounya? De Georges Ernst. Ok, an, le pwoblèm, se ke ou vin ap viv avèk nouvo menaj ou an, e Ricardo Nelson vle toujou pou l ap vin lakay ou, pou l alèz nan salon an. Petèt se sa l te vle, kòmsi, paske, men malgre nou te separe, men li te toujou konn vin lakay mwen. Men lè m vin gen moun nan vi m, but m vin kanpe sa. Li pa ka fèt konsa. Byen si, pou respè. Men se depi lè sa tou, epi tout pon koupe antre nou. Ok, men ki dènye fwa ou wè ansanm avè l? Kòman w jere sa menm? Sa genyen 2 semèn, nou te rankontre kay majistra pou reyinyon, pou antant mwen menm avè l, pou timoun yo. Bon, se vrèman domaj ke sa rive jiske la. E kòman ou jere, kòman m te ka di sa, dosye finans lan ansanm avèk li, paske se papa pitit ou. Èske lè Ricardo ap ba w kòb, l annik fè virman pou timoun yo, byen si, l annik fè virman sou kont ou, oubyen w al rankontre yon kote avè l san nouvo menaj ou an, oubyen li vin lakay ou an ke w pa vle vin, ke w pa vle l vini an? Non, pa t gen youn nan sa w di yo, pa t gen sa ditou. E se sa k fè m di w nou nan faz kòmsi n ap travay avèk majistra pou nou antann nou pou timoun yo. Non, se pa pou timoun yo. M ap pale de finans. Li se papa pitit yo. Epi tout sa ladann tou, paske sa tou li te kòmsi, si m di w kòm pa t gen kominikasyon antre nou, pa t gen sa tou antre nou. Ah, sa vle di pa gen dosye Ricardo voye kòb pou timoun yo? Non, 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 pa t gen sa. Se kounya n ap travay sou sa la. Ah, enben m twouve se pa enmi sèlman. Wi, kòmsi pon an te koupe antre nou, pa t gen kominikasyon ditou antre mwen menm avèk papa pitit mwen. Ok. Bon, Fednaelle, ou di ke ou gon nouvo menaj, ki se Lion Georges. Lion Georges N. W ap viv ansanm avè l, depi kilè w ap viv ansanm avè l? Nou pral genyen 8 ou 9 mwa depi n ap viv ansanm. E kòman relasyon nou ye aktyèlman? Èske nou konte rete konsa oubyen? Mwen kwè, mwen ka di l trè byen, paske nou antann nou byen e nou youn konprann lòt. Malgre ou konnen toujou ap gen ti diskisyon antre nou. Non, sa se nòmal, nan tout relasyon gen sa. E sou tout bagay, kòmsi nan plan ekonomik, e tout bagay nou antann nou trè byen. Sinema tou, ou konnen akoz de sinema, gen, kòmsi gen mank de tan e fatig. Nou antann nou sa paske nou toulède nan sinema, m panse li ka konprann mwen menm jan m konprann li an. Ok, epi, e pou, kòmsi, e lòt kesyon ou te poze m nan? M di w kòman w antann ou ansanm avèk li nan kay lan, paske w ap viv, ou gen de pitit avèk yon lòt papa, kòman li menm li wè sa e kòman relasyon timoun yo ye ansanm avèk li. Bon, pou kesyon mwen menm avèk papa pitit mwen, li pa janm melanje nan sa. Peu importe mwen te nan yon diskisyon avèk papa pitit mwen, li p ap rantre nan sa. Se chwa pa w oubyen se chwa pa l? Se chwa pa l. Li p ap rantre nan sa. Li bay timoun yo lanmou, li ba yo afeksyon jan pou l ba yo antanke kòmsi bopè yo ki reprezante papa yo nan kay lan, men kòmsi kesyon pou mwen avèk papa pitit mwen, li pa janm rantre nan sa. Bon, e kisa w di timoun yo menm, piske w te separe ansanm avèk. Non, yo poko gen ase. Non, nan sans m di w kisa w di timoun yo, èske w di se nouvo mennaj ou an ki papa yo oubyen se Ricardo ki pa voye kòb pou timoun yo, ki pa okipe timoun yo? Pou mwen menm timoun yo konn kiyès ki papa yo paske premye ti gason m nan li konn peu importe li wè papa l nan foto, nan videyo, nan feyton li toujou konnen li wè se papa l, li di se papa l. E kòman yo rele Lion? Yo annik di Lion, Lion nan kay la. Yo tèlman abitye avè l kòmsi li toujou ap jwe avèk yo, li toujou kòmsi li fè yo abitye avè l, yo pa rele l Lion, yo rele l patnè. Ok, m panse ke se vrèman enteresan. E bebe a kòmsi sa ki gen 1 an, tifi an, li poko ka di patnè a, li rele atnè. Anfèt, se zanmi yo. Ya, se zanmi yo. Ok, bon, nou santi ke Fednaelle gen anpil bagay ke l ap jere, relasyon, e premyè relasyon l avèk papa pitit li, nouvo relasyon l avèk Lion, aktris, epi, a, ou gen anpil bagay ke w ap jere. Kòman ou jere tan ou pa rapò avèk timoun yo? Etan ke mè, èske w gen yon tan ou bay timoun yo, oubyen kòman w jere sa? Sa se yon kesyon, depi yo poze m li, m toujou santi m tris paske mwen pa vrèman gen tan. Poukisa? Paske mwen gen yon objektif, objektif lan pou m atenn li fòk mwen travay. E travay lan fòk mwen fè l 24 sou 24. Nan sans m di w lan, mwen travay de lendi a dimanch. Ok? De lendi a dimanch, mwen travay, but mwen poko gen jou ditou kòmsi pou m ta di jou sa m ap repoze m lakay mwen. Si ke yon jou te ka gen yon tounaj epi yo rele m yo di, Fednaelle p ap gen tounaj, la jou sa mwen pran l pou timoun yo, mwen pase l avèk timoun yo. Men kòmsi pou m ta gen yon jou, kòmsi m ta di jou sa se jou konje m li ye pou m pase l avèk timoun yo, m poko gen sa. Men m panse ke y ap konprann mwen paske yo konnen fòk mwen fè sakrifis lan, fòk mwen travay pou m ba yo sa ke yo gen bezwen. Pou yo konfòtab, pou ba yo sa ou menm ke ou pa t jwenn. Paske mwen ta toujou renmen sa ke m pa t viv, fò pitit mwen viv li. Sa ke m pa t jwenn mwen menm, nan men paran m, fò pitit mwen jwenn li. Se sa k fè m travay anpil, mwen travay anpil, anpil pou m bay pitit mwen sa l gen bezwen. Se sa k fè m poko gen tan pou m, kòmsi m ta di m pase jou avè yo. Men m panse pou desanm lan la, m ap pran yon semèn kanmenm pou m pase avèk yo. Ok. E ou menm avèk nouvo mennaj ou an, èske si tout fwa li ta mande w an maryaj, èske w santi w prè pou sa? A wi, a 99 pousan. A 99 pousan, e poukisa? M santi ke ou antouzyas, hein? Poukisa? Tèlman w santi ke ou erez, ou epanwi. Se yon moun ke m renmen, e se yon moun ki montre m yon pakèt bagay, kòmsi ti tan nou gen ansanm nan, nou fè yon pakèt eksperyans ansanm, li montre, gen anpil bagay kòmsi mwen jwenn lakay li ke m pa t konn jwenn nan pèsonn lòt moun avan. Nan papa pitit ou an. Non, pa papa pitit mwen sèlman, paske pa papa pitit mwen ki premye mennaj mwen. Ok. Anpil lòt moun, but li gen yon jan li fè m vin konprann vi an, Ok. li fè m vin santi m se yon, Li fè w grandi. Li fè m vin santi m se yon vrè fanm. Ok? Waw! Se sa k fè m di w m pa t ap janm ezite kòmsi si l ta mande m maryaj pou m. Pou di non. So ou santi w prè pou marye, ou santi. E kòmsi fason nou viv tou, si ke w avèk yon moun ou wè kanè bank li nan men w, tout kòb ki rantre sòti ou konnen, tout sa l ap fè kòmsi li pa gen yon men kache dèyè l. Moun sa a, m pa kwè, malgre ti defo l genyen, m pa kwè w pral ezite kòmsi si l ta mande w maryaj Men kòman relasyon sa kòmanse vrèman? Kòman nou rankontre? Paske jan m wè w ap pale de li an, e kòmsi m santi kòmsi e avè l ou fè pitit lan menm. Bon, defwa m ap mande, poukisa m pa t gentan rankontre l avan? Men petèt se konsa Bondye te vle nou rankontre. Se Bondye te vle w fè eksperyans lan, men kòman nou rankontre, kòman sa fèt? Nou rankontre nan sinema. Ok, nou, mwen menm, mwen menm, mwen te konnen avan ke mwen kòmanse jwe avè l. Paske mwen te wè l nan yon feyton li rele, li jwe ki rele Smart, epi li jwe yon sèn, epi m ap gade sèn nan, waw, ti tonton an te vrèman epate m nan sèn nan. L ap jwe sèn nan, Nan sinema, anben, nan ki pwodiksyon menm? Èske l te nan menm pwodiksyon avèk? Non, non, non. Haiti Image, li te jwe, li pa t jwe nan menm pwodiksyon avè m. Se pandan m sou YouTube la m ap pase, epi m tonbe sou feyton an, epi m klike, m ap gade l, epi m wè ti tonton an k ap jwe yon sèn. Ti tonton an? Wi. M wè ti tonton an k ap jwe yon sèn, epi, waw, li tèlman jwe l byen, sa k fè, kòmsi lè y ap mande m aktè prefere m, m bay li, men se pa paske mwen ansanm avè l non, paske depi avan sa mwen te renmen fason l jwe, jan l te jwe sèn nan, li te gentan. Enben, ou k te rive sou li, Fednaelle? Li, non, li k te rive sou mwen. Ok. Li jwe sèn nan epi m di, wow, ti tonton sa jwe byen. Epi vwala ke m ap vin patisipe nan yon feyton ki rele Illusion. Epi kiyès k ap vin anfas mwen, se li menm ki pral jwe wòl mennaj mwen nan feyton an. Lè m wè, kòmsi nou pral jwe wòl mennaj la, m pa kache di w, premye fwa ke nou pral jwe ansanm, kouran an te pase antre nou. Ok, se pa mwen menm, sèn nan pa t menm gen bo menm, epi nou bo nan sèn nan. E sa w t ap tann? Li t ap tann sa tou paske. Poukisa w pa vle di w t ap tann sa piske w te gentan renmen ti tonton an? Pou mwen menm li t ap tann sa tou. Paske nou bo nan sèn nan epi pandan m sou Facebook m ap chèche epi men m chape m al tonbe sou non l epi m voye demand ba li. Dwèt mwen ki te chape, se pa t eksprè m te fè voye demand lan non, dwèt mwen chape. Epi m tou voye. Fednaelle, ah Fednaelle, fanatik yo p ap pran sa nan men w mezanmi. Dwèt ou chape sou yon ti tonton ke w renmen jan l jwe, ke w renmen jan l ak. Fanatik yo p ap pran sa nan men w. M konnen sa Fednaelle, m pa ta pral voye demand ba li. E dwèt mwen ki chape, ok. Epi m al tonbe sou li, epi m wè l reponn mwen touswit. Kòmsi se yon bagay li t ap tann, li reponn mwen epi l ekri m sou Messenger. E nou kòmanse ekri bagay, epi m di, ah, e mwen ki te ba l nimewo m avan. M di, m pa renmen pale sou Messenger non, poukisa ou pa ekri m sou WhatsApp? Epi m ba l nimewo m, epi vwala ke nou kòmanse pale sou WhatsApp. Epi, bagay yo tou demare. Men avan m te yon ti jan pa vle rantre nan relasyon avè l paske m te panse m pi gran pase l. Ah, anfèt ou pa pi gran? Non, m pa pi gran pase l. Vizaj li, epi jan m wè l, m di, menm pi gran pase l, m pa kwè kòmsi li gen ase matirite pou jere relasyon mwen avè l. Ou pa t ap renmen a yon moun ki pi gran pase l? Non, m pa p renmen a moun ki pi gran pase l. Epi ou konnen m deja gen timoun, m di, jan m wè l lan. Bezwen moun ki pi mature kanpe bò kote.